Jodi an nou prezan devan mikwo laprès, se pou nou mande laprès la kòm se katriyèm pouvwa, pou pote sipò avèk nou menm nan bèk avèk bèd atravè peyi an, ke Konsèy Elektoral Pwovizwa ki la, ki gen nan tèt li Mesye Patrick Saint-Hilaire k ap dirije, ki ap fè nou abi. Jodi an, Leta ki la ta sipoze ankadre jenès la. Men olye de sa, se kouri y ap kouri dèyè nou, voye n pran imilyasyon nan lòt peyi. Nou se yon gwoup jèn ki al lekòl, ki fè etid, e ke Konsèy Elektoral Pwovizwa ki te la sou Guillain Mèzadye 2021, te òganize yon konkou pou te rekrite manm de bèk e de bèd atravè tout peyi a. Nou te reyisi nan konkou an. Nan chak komin, te genyen 3 manm de bèk, nan chak depatman te gen 3 manm de bèd. Bèk la, se Biwo Elektoral Kominal. Bèd se Biwo Elektoral Depatmantal. Nou la pou n òganize eleksyon avèk referandòm nan peyi an. Sa se yon lèt nominasyon ke konsèy la ban nou, ki di nou la pou n òganize eleksyon e referandòm nan peyi an. Jodi an, nou siyen yon kontra avèk Konsèy Elektoral Pwovizwa ki te la, yon kontra de 7 mwa, paske nou te kòmanse an mas 2021, ki fini 30 septanm, fè 7 mwa. Depi 2021 an, kontra a fini, e Ariel Henry te voye konsèy ki te la ale, Jovenel mouri, te vin mouri. Kontra tasitman, li rekondwi. E ke nou siyen kontra ansanm avèk prezidan bèd gardyen sekirite. Dayè, se nou menm ki pote kontra yo pou gardyen sekirite yo. Yo peye prezidan bèd yo, gardyen sekirite yo 36 mwa travay. Nou menm yo peye nou sèlman 13 mwa an 2 tan. E yo pa peye nou aprè. Yo peye nou an septanm 2024. Yo peye nou 13 mwa travay. E konsèy ki vin la a, li di l p ap peye, l pa deside peye. Jodi an, n ap mande poukisa yo p ap peye nou alòske n siyen menm kontra avèk prezidan bèd yo e gadyen sekirite, ou peye yo 36 mwa. Ou menm, ou peye nou 13 mwa. Jodi an la, nou gen lèt sa a ki se yon atestasyon travay ke menm konsèy sa a ban mwen. Li di l peye m 13 mwa, l fini avè m, li ban mwen l, ki date 31 out 2023. Si w ban m yon lèt, yon atestasyon travay ki di m ap travay nan konsèy la de 2021 jiska kounya, sa vle di ke m ap travay, ou dwe peye m. E nèg yo kontinye ap pran sèvis nou. 2024, lè konsèy sa vini la, desanm 2024, konsèy sa rele nou ale lan komin yo, al evalye biwo elektoral yo. Si w ap pran sèvis nou de 2021 jiska 2025, ou dwe peye nou. N aprann ke le PNUD avèk direktè Max Délice konplote pou yo manje kòb sa a. Nou di yo se byen konte mal kalkile. Anfèt, jodi an, ki sa l ye? Si ou marye avèk yon fanm 2021, 2025 ou vle divòse avè l. Ebyen, 2022, 2023, 2024, tout lan, yo lan maryaj la. Yo pa lan divòs la. Se menm jan nou marye avèk Karibe a de 2021, si w deside divòse avè nou an 2025, ou kontinye ap pran sèvis nou, ou dwe peye nou de 2021 jiska lè ou deside e kanpe kontra nou an. Jiska prezan, yo poko janm voye yon nòt ban nou di yo kanpe n travay. Se gade n gade n wè yo òganize e lòt konkou pou rekrite lòt manm de bèk. E jodi an la nou gen materyèl de biwo lan men nou, kle biwo. Nou di, si konsèy ki la pa pran responsablite pou peye nou, lan jou k ap vini yo n ap pran de desizyon. Eleksyon ke gouvèneman avèk CPT an ap pale de li an pa posib. N ap bloke eleksyon nan tout komin anndan peyi a. Dayè nou kapab fè sa, n ap fè l. Si yo pa peye nou. 149 komin nan peyi a. Deja nou te chita avèk e gouvèneman ki te la, gouvèneman Garry Conille an, yo te chita avè nou sou dosye a. Te gon bèl avanse. Yo te di y ap peye nou 24 mwa pou ke yo te met sistèm lan an branl, pou ke yo te òganize referandòm. A la grande surprise, konsèy ki vini la, nèg yo wè lajan tou twò bèl, lajan twò bèl pou nèg yo. Lajan tèlman bèl, imajine w ke nèg yo konte pran kòb sou tout manm bèk ki gen la, se konsa se yon dil li ye, se sa nèg yo fè, lè nèg yo gade yo wè pou y ap pran 10 mil, 9 mil, 8 mil dola sou chak manm bèk, nèg yo dwe n 38 mwa travay. Nèg yo gen 38 mwa la yo pa peye nou. Nou gen responsablite. Nou gen responsablite, nou gen lekòl pou n peye. Deja 38 mwa san travay, 38 mwa san peye, se yon pakèt bagay. Jodi an n mande konsèy ki la, n mande gouvèneman ki la, nou mande CPT a pou yo pran desizyon pou yo peye manm de bèk e de bèd yo. Aprè y a fè eleksyon yo an. Nou mande pou ke yo peye nou 38 mwa travay. Si yo pa peye nou lan jou k ap vin la yo, n ap pran de desizyon ki p ap bon pou konsèy la, ki p ap bon pou gouvèneman an e ki p ap bon pou CPT a. Nou kontinye salye laprès depi septanm 2023, lè n te antame batay sa ki se Bèk Dayiti t ap antame pou ke nou fè revandikasyon nou pase pou yo peye nou lajan nou ki te toujou akonpaye nou. Kèlkeswa nan radyo, kèlkeswa nan sitin nou te fè yo, kèlkeswa kote n te pase yo te toujou akonpaye nou. M ap raple pou nou, genyen 447 manm bèk atravè peyi a, plis 20 manm bèd atravè peyi a ki nan sitiyasyon sa a fè 469 manm bèk avèk bèd yo ban nou 13 mwa e yo dwe nou 38 mwa. Rezon. Non, se 22, eskize, se 22 manm bèd. 447 manm bèk e 22 manm bèd ki fè 469 moun ki nan sitiyasyon sa a. Byen, mèsi pou presizyon an. Si CEP a peye nou, ou wè la, se yon relve bankè kote nid te fè viman pou nou. Premye viman an te fè l nan 16 fevriye, dezyèm viman an li fè li nan 19 septanm, kote yo peye nou 13 mwa. Si yo kòmanse peye nou, yo fin peye nou. M ap raple pou nou, se pa yon ti batay ki piti. Depi sou Ariel Henry, nèg yo te dekese 19 mwa pou yo te peye nou. Yo ban n 13 mwa. Max Délice avèk CEP sa a, yo separe, yo detounen 6 mwa, yo pa janm ban nou l. Se sa ki fè nou mal anpil, lè n gade jèn gason, jèn fanm ki sakrifye vi yo pou peyi a. Yo pa janm peye nou, e nou menm nou toujou ret la. Nou di nou menm, bèk yo, menm alòske yo òganize konkou, bèk yo gen 6 moun. Nou menm, nou toujou ap travay. Rezon ki fè n ap travay jiskaprezan CEP a poko sot yon nòt pou ke li revoke nou. 1. Dezyèmman, sa se yon telefòn yo te ban nou an 2021, te fè evalyasyon e rekritman manm bèk avèk bèd nan tout peyi a. Manm BV yo. Sa se telefòn sa, materyèl sa toujou an pozisyon nou. Nou gen anpil manm bèk atravè peyi a ki gen motosiklèt, ki genyen laptop nan men yo, materyèl sa yo toujou disponib. Rezon ki fè n kenbe materyèl sa yo, paske Leta dwe nou, se yon devwa nou genyen pou nou kenbe materyèl yo jiskaske yo peye nou. Nou menm, nou la, nou lanse yon mesaj bay KEP a. Eleksyon p ap ka posib, malgre n konnen se foulay y ap fè, p ap ka gen eleksyon, paske fòk gen sekirite. Eleksyon p ap ka posib san ke yo pa peye nou. Paske nou menm, nou prè, nan semèn k ap vini an, pou n bloke tout bèk atravè peyi a. Dayè, bèk yo jis kounye a yo sou kontwòl nou. Pou n bloke yo, pou n fòse nèg yo peye nou. Nòmalman, nou menm nou te konnen CEP t ap rive la a. Nou gen yon kabinè davoka nou mete sou dosye a. Sa se yon rekou l ye. E n te fè demach administrativ yo, n te ekri konsèy la lè l te fenk moute. Jiskaprezan yo, piske nèg yo se kòb yo ap detounen, yo pa t ap janm chita avè nou. Jiskaprezan yo poko janm chita avè nou. E yo poko janm bay, yo poko janm bay avoka a yon repons. Paske chak jou nèg yo bay yon pawòl, tanto y ap chita, tanto y ap bay yon somasyon responsiv pou di ke ki desizyon y ap pran. Yo pa janm fè li, enben nou menm, nou la piske yo poko deside, nou menm nou pral frape, nou pral pwograme, n ap fè sitin devan CEP, n ap fè sitin devan PNUD, e nou pral devan OEA, BINUH, CARICOM tou, paske se nèg sa yo ki mete n nan sitiyasyon sa a, nou pral fè yo, nou pral fè tout mouvman legal, konstitisyon an ban nou, pou ke n fè revandikasyon nou pase. Pou yo te ranpla, e pa pou konplete. Paske pa bliye, Ayiti se yon peyi espesyal, kote w gen 9 prezidan. Yo ka fè 9 manm bèk tou nan atravè peyi a. Paske si jodi a yo poko gon nòt ki soti, n gon nòt, yon lèt nominasyon ki di yo nome n, pou n te fè eleksyon avèk referandòm nan tout peyi a, jiskaprezan, rezilta referandòm nan poko pibliye, sèke nou toujou an pòs. Se lè yo revoke nou n ap di nèg sa yo ranplase nou. Èske w konprann? Nou gen 6 moun nan bèk yo. Si yo revoke n l ap pi bon pou nou paske y ap peye nou. Y ap peye nou jiska lè yo revoke n nan. L ap pi bon pou nou. Paske tann, ou wè lè nèg yo bay pibliye dekrè sou referandòm nan, m fè sin akwa paske m di m pral touche. Paske depi nèg yo ap fè yon bagay serye yo pa ka pa peye nou. Paske yo konnen n ap sabot, nou ka sabata yo paske jiskaprezan komin yo se nou ki gen kontwòl bèk yo. Dayè nou pran fòmasyon nou tout bagay. Sa yo se de materyèl ki la. Egzakteman, paske ou wè telefòn sa a, se avè l nou fè rekritman tout done sa yo. Kòm evalyasyon sant de vòt, epi rekritman pèsonèl vakatè, asavwa sipèvizè, manm BV avèk gad elektoral, tout sa yo sou telefòn, sou done yo. Yo ka, kòm nou transfere yo, yo ka rekipere yo, yo pa bezwen ankò. Men sa se yon materyèl leta ki di ke n ap travay. E jiskaprezan, yo an pozisyon, yo an pozisyon nou. An posesyon nou.